Bonjou, bonswa, depandaman de ki kote w ap tande m, depandaman de ki kote w ap gade m. Nous sommes à l'heure de la Coupe du Monde, Qatar 2022. Plein feu sur la Coupe du Monde. Et jour J-1, jour J-1, Qatar est prêt à accueillir la Coupe du Monde 2022. Lusail Stadium, se pi gwo stad ki pral akeyi plis match nan Coupe du Monde 2022 a. E dènye pwonostik yo fè konnen ke Lusail Stadium se pi gwo stad ki ta ka gen nan mond lan. E les préparatifs sont déjà, sont quasiment terminés. E les autorités, otorite Qatar yo, yo prè a akeyi près de millions de fans, de millions de visiteurs, les hôtels, les appartements et tous les préparatifs sont fin prêts, sont fin prêts, les préparatifs sont fin prêts, sont quasiment prêts. Tous les préparatifs sont déjà prêts selon les dernières estimations des experts. E gouvènman Qatar menm prevwa mete des bateaux pou loje des personnes dans le cas où ta gen plis moun ki ta debake nan kad 22e Coupe du Monde k ap fèt nan Qatar, k ap fèt nan Qatar, nan Moyen-Orient. Qatar, se yon peyi de Moyen-Orient, yon peti peyi an tèm de teritwa. Li mete disponib 8 stad modèn, 8 stad modèn pou reyalize match Coupe du Monde 2022. Men nan tout stad sa yo, pli gran stad la se Lusail Stadium. E jodi a n ap prezante w tout ekip ki fè pati gwoup A, gwoup A ki gen ladan Peyiba, Qatar, Ekwatè, Senegal. Qatar ki se 45e nan dènye klasman FIFA, se peyi ot, peyi òganizatè, ki pwomèt pou ke li fè mèvèy. Men nou konnen Qatar pa yon peyi de foutbòl. Nou pa espere twò grand choz de la seleksyon qatarienne, men un fait est certain ke Qatar, li p ap pase dans la petite porte, e yo pa espere pase dans la petite porte. Y ap prepare yon seleksyon depi prèske 10 an, e jou J-1, yo pral fè montre nan Lusail Stadium kisa ki reprezante, kisa Qatar reprezante nan teren foutbòl la, kisa Qatar reprezante nan mond foutbolistik la. N ap prezante w Ekwatè, Ekwatè ki se ekip ki fè pati gwoup A. Ekwatè se yon peyi de l'Amérique du Sud, ki pi prè nou la, Ekwatè. E se pa tèlman yon gwo peyi, men se yon peyi de l'Amérique du Sud, yon peyi ki pa gen yon gran ekonomi, men se yon peyi ki se yon tenant du football dans l'Amérique du Sud. Se yon tenant du football dans le monde, Ekwatè. E Ekwatè denome La Tribu, k ap dirije pa yon antrenè, se Gustavo Alfaro. Gustavo Alfaro se yon ansyen antrenè Boca, Boca Junior an Ajantin, se yon Ajanten, e ki te fè mèvèy avèk Boca, ki pwomèt pou l fè mèvèy avèk lekip ekwatoryèn. E cet entraîneur d'expérience, ki gen de jèn jwè nan men, nou panse ke Ekwatè ka leve tèt Lamerik di Sid, ka leve tèt Amerik, yonn nan silendrik pou al leve tèt Amerik, e ki p ap fè nou wont. Nou raple nou dèbi nan Koup di Mond pase a, Koup di Mond kote Ekwatè fas a Lafrans, ki te bay Lafrans anpil pwoblèm. E mesye Gustavo Alfaro promet de faire merveille dans cette nouvelle Coupe du Monde dénommée Coupe du Monde du siècle. N ap prezante w Sénégal, se yon peyi de l'Afrique du Nord. Sénégal, yon chanpyon, chanpyon an tit du CAN, la Coupe d'Afrique de football, ki gen ladan Sadio Mané, Sadio Mané ki te gen dout sou prezantasyon oubyen sou prestasyon nan Coupe du Monde lan. Sadio Mané ap bel e byen prezan nan premye match Sénégal ap jwe. E pwomèt de fè tranble les fans, e pwomèt de fè tranble les fans de la Teranga, promet de faire trembler les fans du Sénégal. E nou menm ki fan Sénégal, nou gen pou nou aplodi, nou menm ki fan football, nou gen pou nou aplodi le football chatoyant, le football émerveillé avèk, e petèt Sadio Mané, tout moun konnen vedèt sa, yon vedèt ki fè pale de li nan les différents championnats d'Europe, dans les différentes équipes de l'Europe, Sadio Mané. E nou menm ki fan football, nou menm tifozi, e nou menm tifozi, nou menm Djokannèl, e nou menm ki fan football nan Gonayiv, nan Kap-Ayisyen, nan Pòtoprens, François versus Fanfan, fan football, fan Ajantin, fan Ajantin, fan Brezil. Nou konnen n ap rete branche, rete branche chanèl pa w la, chanèl Pitit Bondye a, pou ke nou gen tout dènyè enfòmasyon sou evolisyon, sou debi Koup di Mond, Koup di Mond 2022, ke nou rele Coupe du Monde du siècle, ke le Qatar prezante nou yon stad, Lusail Stadium, ki gen menm yon espas klimatizè an plen è. Se mèvèy, se mèvèy, cette ville Doha. E n ap prezante w peyi Peyiba an dènye lye de la groupe A, n ap prezante w Peyiba. Uityèm o dènye klasman FIFA, e Peyiba nan 11èm patisipasyon nan Koup di Mond, e ki gen yon antrenè kote ke tout Ayisyen te renmen, Louis van Gaal, Louis van Gaal. Nou sonje sa, Peyiba te reprezante nan dènyè Koup di Mond yo. Louis van Gaal pwomèt pou l fè mirak nan sèt Koup di Mond. E Louis van Gaal ka abitye fè fan, fè tifozi chire mayo, ka abitye fè tifozi kriye. Louis van Gaal est de retour dans cette 22e Coupe du Monde qui promet de faire miracle avec l'équipe hollandaise, avec l'équipe des Pays-Bas pour sa 11e participation dans la Coupe du Monde. Plein feu sur la Coupe du Monde. Nou vini antre lakay ou e n ap antre lakay ou chak swa, chak swa pou nou ba w plen fe, plen fe sou Coupe du Monde Qatar 2022, plein feu sur la 22e Coupe du Monde ke nou rele Coupe du Monde du siècle, kote ke gen de preparatif ekstraòdinè, gen de estad ekstraòdinè ki fèt e dans le cadre de cette Coupe du Monde Qatar 2022. Rete branche, rete branche, pa bliye tifozi, like, share, pa bliye Djokannèl, fanatik football, like, share, pataje, pataje chanèl la, n ap gen tout dènyè enfòmasyon sur le début de cette Coupe du Monde appelée Coupe du Monde du siècle. Se te yon plezi ou t ap gade m, se te yon plezi ou t ap tande m, pa bliye like, share, share, like, share and subscribe. E nan peryòd Koup di Mond sa, se yon challenge pou n gen 5000 abòne, 5000 abòne. Rete branche. Mèsi, se te yon plezi m te antre lakay ou.